Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl paw la, Sa w dwe konnen. Jodi a nou pote yon nouvo videyo sou yon chanèl kretyen ki sou YouTube ki rele T4Rev chèn 48. Gade videyo sa jiska lafen pou w ka konnen tout bagay sou chanèl sa. 11 me 2013, ekip T4Rev la te deside kreye pwòp chanèl YouTube pa yo. E 3 jou aprè yo te poste premye videyo ki te titre Pastè Amel, Santinèl nimewo 1. Videyo sa pou kou m ap pale avè w la gen plis pase 35 mil vi sou YouTube. T4Rev se yon chanèl kretyen yo poste predikasyon, adorasyon avèk bagay ki konsène Legliz de Dye de la Pòt Etwat kote Pastè Amel ap dirije. Plis pase 370 videyo deja sou chanèl YouTube la men poko gon videyo ki fè yon milyon vi. Videyo ki fè plis vi a li fè 405 mil vi. T4Rev depase 7 milyon vi sou YouTube e yo gen 7 milyon 52 mil 90 vi global. Konbyen kòb T4Rev fè deja sou YouTube? Ebyen map mande w abòne ak chanèl la pou pa rate okenn videyo sou chanèl sa a. Plis pase 370 videyo ke yo poste sou chanèl pa yo a, 7 milyon vi global, T4Rev fè pa plis pase 6 mil dola ameriken deja sou chanèl yo a. Yo ta sipoze fè plis, men misyon yo se pa vin fè kòb sou YouTube, men yo itilize platfòm YouTube la pou yo fè levanjil rive pi lwen. Like e pataje videyo a pou plis moun ka wè l e kite yon kòmantè pou di sa w panse de chanèl T4Rev chèn 48 la. Babay tout moun m ale, n ap tande vwa m ankò sou chanèl sa, Sa w dwe konnen nan yon lòt videyo.